Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa. Jodi a nou vin felisite vrèman tout bon zanmi ke n genyen yo. E tout zanmi ki toujou la ansanm avèk nou, ki toujou sipòte nou, e pataje videyo yo, epi like, abòne, zanmi fidèl nou yo toujou kite yon kòmantè anba videyo yo, pou fè konnen ke yo toujou la ansanm avèk nou. N ap di yo vrèman, nou vrèman rekonesan. Se sa fè nou fè ti videyo sa pou nou salye yo e felisite yo, epi pou yo toujou kenbe la ansanm avèk nou, pou yo pa lage, paske kapab di nou vrèman, nan non gwoup la, nou vrèman rekonesan. M ap kòmanse salye Elisiène, bon zanmi m. M ap kòmanse salye Christine depi Senmak, zanmi pa nou. E an pakèt moun. Si n ta pran salye zanmi nou yo, kit nou te fè yon bon bagay, nou pa t fè yon bon bagay, yo toujou la pou sipòte nou, ankouraje nou pou n fè plis, plis bagay, pi bèl bagay. M kapab di w vrèman, videyo a t ap long anpil. E nou pa ta vle okenn moun fè jalou si nou pa site non yo. Dayè, e de moun sèlman nou site. Vrèman, nou pa t atann sa e le moman ke nou t ap monetize kounye a, pou ke vrèman travay yo vin flou, travay yo, nou te fè yo vrèman lan, bagay. Men, gras Bondye, nou monetize kanmenm, men ke nou poko vle, nou poko rive kote pou nou ta dwe rive a, men sa se yon premye pa li ye toujou. M rete kwè n ap fè efò vrèman pou nou ta fè plis bèl bagay e ganye plis bagay sou chanèl la. Sa nou ta swete vrèman nou fè, oswa nou ta swete nou genyen sou chanèl la. Vwala, se sa, se sa lavi. Paske pèsonn pa konnen vrèman kilè ou kapab tankou devni yon bagay. An m pran yon egzanp sou Georges Casimir. Georges Casimir, m ap di ki se yon ewo pou nasyon an. Vrèman, m kapab di l ap rete nan memwa, nan memwa an pakèt moun, an pakèt moun, e pou an pakèt tan. Pou yon bon bout tan, m kapab di. Vrèman, sa l fè a, se yon bagay ki vrèman merite onore vrèman. Georges Casimir pa t atann si sa l t ap fè a, li t ap jwenn tout elòj sa yo ki fèt pou li. Oudimwen se sa l fè a te kapab, kapab di w, vin yon pòt a sòti pou l soti kote l te ye a, sitou lè n ap tande Georges Casimir ki di vrèman li te nan nevyèm ane, ke poutèt lajan li pa t al konpoze, kounye a lajan pa ka bay Georges Casimir pwoblèm. Sa demoutre nou ke vrèman kòman lavi an ye, kòman w kapab soti, kòman w kapab, m kapab di w, kòman, kiyès ou kapab devni lè w pa dezespere, lè w toujou met espwa w nan Bondye, bagay. Tout sa w vle ye demen ou kapab ye. Jodi a, nou wè Jòj Kazimi, vrèman, m rete kwè, si te pa t ti pitit la, Jòj Kazimi t ap sove yon pakèt moun. Non sèlman li t ap sove yon pakèt moun, si te gen yon bagay, swa, m kapab di, si te gen yon gwo moso plywood sou dlo a ke Jòj Kazimi te jwenn sou dlo a, depi l te jwenn espas pou l te mete bebe a, li ta pral sove plis moun. Men kòm se avèk ti bout galon, li sove sa l ka sove ansanm avèk yo. Se yon gran onè pou mwen vrèman e pou m wè vrèman yon jèn parèy mwen ap fè bèl ki fè yon bèl travay, ki fè yon travay vrèman e ke l pa regrete. Mwen te kwè 100 an 1000 an, li t ap jwenn rekonpans sa kanmenm nan men moun ki li te sove yo, men li pa t atann si li t ap jwenn sa nan tout sosyete a, bagay. Yon gwo respè, yon gwo felisitasyon. E sa raple m vrèman, e te gen yon lè m t ap sot yon zòn ki rele Latòti, e kannòt te fè nofraj ansanm avèk nou, bagay. Sa te fèt nan vrèman bò 3 zè konsa. Epi, sitèlman nou tribiche ansanm avèk kouran, nou tribiche vrèman. Men nou te vin soti nan zòn ki rele Sen Lwi di Nò, vrèman. Se nan zòn 11 è di swa nou te vin soti. Men vrèman nan tout wout, n ap naje, lè sa tout moun te konn naje. Tout moun ki te abò a konn naje, se te nou 5. Detanzantan, len ap rele lòt, èske nou la, èske nou la? Detanzantan, len ap rele lòt, èske nou la, èske nou la? Se yon vrèman bagay ki te terib lè sa. Pou chak detanzantan, entèl, wey, wey, wey. Chak moun ap rele, men kote yo ye, len pa ale kite lòt bagay pou ka konnen vrèman èske pa gen youn ki rete, pa gen. Vwala se sa ki destinasyon yon moun. Yon moun ou kapab inyore desten, men ou pa ka detwi, ou pa ka detwi l. Ou kapab inyore desten. Ou kapab inyore desten m. Ou pa ka detwi desten m. Sa m ap ye a, se sa m ap ye menm. Sa m gen pou m ye a, se sa m ap ye menm. Sa ou gen pou ye a, se sa w ap ye. Paske, e, m rete kwè tout sa ou vle ou ye, tout sa ou vle ye, depi ou travay, ou kapab sa. E gen de pafwa tou, ou travay, ou travay pou yon bagay, ou pa janm ka sa. Vwala, menm se menm. C'est ça la destination. Jodi a ou kapab leve, ou kapab leve pòv, demen si Dye vle, ou leve rich. E tou dabò de destinasyon. Tou dabò de destinasyon. Bon mezanmi nou pap rete twòp nan videyo a. Nou te vin just pale de sa. Pandanstan nou tap felisite zanmi nou, nou tap di zanmi yo ke nou vrèman kontan de yo. Jodi a nou monetize. Nou vrèman fyè avèk tèt nou tou. Dèske nou la ansanm avèk yo, yo la ansanm avèk nou, y ap sipòte nou tou. Nou swete ke yo toujou pataje videyo a, pataje videyo yo, epi like, toujou abòne. N ap di moun ki poko fè sa, al fè sa kounye a, ban nou love la. Nou vrèman rekonesan. Pap janm sispann di chak fwa nou ban nou yo vrèman kè nou kontan e vrèman an jwa. A la pwochèn pou yon lòt videyo.